Jodi a se yon reyèl plezi pou m chita ansanm avèk James, yon gwo atis ki toujou reprezante peyi a tout kote l pase ansanm avèk drapo l sou do. Men li te kòmanse depi yon bon moman paske depi nan radyo li vrèman ap egzèse talan. James, kòman w ye? Sa k ap fèt? Mwen byen, mwen byen, e ou menm? M vrèman anfòm. Pou mwen menm, jodi a se yon reyèl plezi. Bon, m te wè w t ap vrèman t ap pèfòme, fanatik yo t ap reyaji ansanm avè w. Men, a chak moman lè sa rive, kijan w santi w menm? Ebyen, mwen santi m byen paske se sèl moman, jisteman, m ka pataje moman sa avèk piblik la. E mwen konnen ke ofèt, misyon pa m, se pou jisteman bay, chante avèk yo, danse avèk yo. E la, vrèman, se yon kominyon. Paske ou konnen, premye novanm, se yon jou ki vrèman espesyal nan tradisyon nou. E la, vrèman, m te vle, vrèman, vle fè yon espektak avèk mizisyen yo ki sòti Pòtoprens. On te vle fè yon bagay de grandyoz, de kalite. E m kwè ke mizisyen yo te vrèman satisfè de pèfòmans. Satisfè. Anfen, m kwè ke nou vrèman te satisfè, m kwè piblik lan tou. Wi. E paske vrèman yo t ap danse avèk nou, chante. E sa se yon bagay ki fè m plezi paske ou konnen, lè ke w ap jwe pou yon piblik e piblik lan ap entèraji avèk ou, sa se yon bagay ki enpòtan. E tou se pa fasil tou. Wi. E ben, ofèt, m reyisi fè moun yo bouje, leve. Epi nou te gen kanmenm de dansè ekstwòdinè e ki te la, ki t ap anime moman an tou. E vrèman, Jean Denis ki se yon dansè ekstwòdinè ki enstale li Okap e avèk konpayi li. E yo te fè yon travay vrèman ekstwòdinè aswè a. E mwen, anfèt, mwen trè fyè de sware sa, vrèman. E m kwè ke m kapab kenbe yon bon souvni de moman sa. Wi. Men èske a chak fwa ou toujou ap jwe, tout kote ou pase ou toujou gen yon gwoup moun ki toujou ap danse devan w pandan w ap jwe? Wi, paske ofèt, mwen menm, sa se toujou defi mwen bay tèt mwen, lè ke m ap jwe, mwen mennen piblik la avè m pou jisteman kominye avèk mwen. Paske mwen m di yon bagay, se ke mwen menm, lè m al sou sèn, depi lavèy, m ap prepare mantalman kijan ke m pral entèraji avèk piblik la. E fòseman, e m deja konnen pakou mwen avèk yo. Ou wè, rantre a la, se yon bagay ki te nan tèt mwen depi lavèy, rantre avèk dansè yo, epi tout dewoulman espektak lan, e repètwa la, e te vrèman, mwen konsevwa l, pou m te vrèman bay moun yo plezi. Eben, ann fè yon ti retounen, paske toujou gen anpil moun ki toujou ap swiv ou, men ki pa janm konnen yon ti enfòmasyon de ou. Bon, lè w t ap kòmanse, kòman sa te ye pou ou menm? Ou te esplike m. Lè m ap kòmanse, m kòmanse trè jèn, en. M kòmanse chante nan lekòl mwen, epi aprè chante nan koral, epi de koral, chante nan koral legliz, e aprè sa m vini al chante nan koral Sent Trinite, ki te yon koral jisteman ki vrèman pote pou mwen mizikalman anpil bagay. Epi aprè m vin kòmanse ap pran kou de chan e travay vwa mwen avèk yon pwofesè an Ayiti. Epi la, aprè m vin jwenn yon bous, m al an Frans. Epi depi, bagay lan demare. Epi mwen menm jodi a, mwen pa janm sispann, e m pa janm lage banyè a. Epi evidaman, e konkou yo di, e twal drapo ap chire, men m ap kenbe m la paske se enpòtan, paske n ap defann yon kilti ki vrèman ekstwòdinè. E pou mwen, se tout richès sa yo ke m te lè m te piti, e tout eksperyans sa yo, jodi a, se yo menm ki nan matirite jodi a ki fè m ap delivre moman sa yo sou sèn. Bon, ou sot pale de ou te jwenn yon bous an Frans, men kòman ou te fè pou te ka itilize de bagay sa yo? Sa vle di, w ap fè mizik epi w ap al lekòl. Kòman sa te fè reyalize? Ebyen, ofèt, se te trè fasil paske ou imajine w se nan menm domèn nan, e mwen, se yon domèn mwen te renmen, e m te fè l vrèman avèk plezi pou konnen lè w gen yon pasyon pou yon bagay, ou pa santi doulè, ou pa santi kò fè mal, ou pa santi tèt fè mal, paske ofèt, se yon bagay ou fè avèk tout kè w. E pou mwen, m pa t janm santi doulè, menm lè kòmsi doulè yo ta ka vini, pèn yo te ta ka la, mwen mete yo de kote pou m kapab viv jisteman moman, de moman ekstwòdinè nan sa, richès sa ke mwen genyen. Wi, ou t ap chante legliz, ou te nan koral, se la ou premye kòmanse chante. Men kounye a la, lè w vin kite tout aktivite sa yo, kounye a la, w bati pwòp karyè pa w. Men kòman granmoun nan te wè w, sa vle di èske li te wè se yon bon bagay, yon bon chemen ou te pran, èske li te asèpte, li t ap toujou di w sa, e kenbe chemen legliz la, chante nan koral la w, se pa mizik ki te chwazi pou ou? Non, non, mwen, anfèt, jisteman, avantaj ke m te genyen, paran m te kite m chwazi tout sa m te vle fè. M te dènye pitit, sa vle di ke yo te gate m, sa vle di tout sa m te vle, yo te vle l tou. Se sèlman yo pa t vle ke m tonbe nan vakabondaj e pou m pa t yon moun ki vrèman konn sa m vle. Ofèt, lè yo wè m tou trè jèn mwen konn sa m vle, m te chwazi sa m te renmen, ebyen yo te akonpanye mwen, paran m toujou akonpanye m. E dèfwa, evidaman, lè m di m pral yon kote, ben yo kite m ale, epi yo vin abitye. E m pa t janm vrèman gen yon obstak avèk paran m pou m te fè sa m te vle fè. Ok. Men, m wè se paske ou t ap chante legliz, e kounye a la, liy ou pran se liy w ap chante rasin, e w ap fè mizik angaje. Men, èske w te jwenn paran w, sa vle di nan vodou, sa vle di ki fè w rantre Men, ban m di w, ap chante? E, ofèt, pa bliye ke nan tout fanmi, gen yon bitasyon, e apati de bitasyon an, ou jwenn jisteman de tradisyon ke ou kenbe. Dèfwa timoun yo pa swiv tradisyon sa a, e otomatikman nou menm, antan ke reskonsab tribitè de tradisyon an, ebyen nou pote l, paske nan fanmi gen ki chwazi pou yo fè lòt bagay, nan frè m, sè m yo, yo te chwazi lòt bagay, mwen, mwen chwazi jisteman bagay sa, e mizik, epi pale de tradisyon peyi m, paske se sa ki enpòtan, paske lè w rive yon kote ou pa gen repè, ou pa gen tradisyon, ebyen ou vid. E mwen menm te trè fyè ke sa se mwen menm ki te kapab pote nan fanmi m e pran, anbrase kilti a, epi swiv li, epi transmèt li bay lòt. Bon, gen yon pakèt jèn k ap fè yon pakèt mizik angaje, men kanmenm, se nou nan menm domèn, kanmenm ou ka gen kèk je sou yo. Men kòman w wè y ap avanse? Èske w wè gen jèn ki vrèman ap egzèse talan yo byen oswa gen jèn ou wè, sa vle di, mizik vodou a menm, sa vle di, l ap fè bak? Ben, ekout, m trè kontan ke gen de jèn ki ap anbrase kilti yo. Paske ban m di w yon bagay, èske ou kapab ann Ayiti gen kilti sa pou kite l, pou ap gade, pou pa fè yon bagay avèk li? E m kwè ke m trè fyè ke jenès la ap kenbe kilti an, e ap kenbe tradisyon an, de jou an jou y ap devlope l nan fason pa yo, nan modènite, sa m trè fyè de sa. Eben, e ou gen yon bon tan ou asosye kòm pwojè, bon, èske ou pa gen yon pwojè w ap ba fanatik yo tande nan moman sa, nan mwa sa k ap vini an? Mwen gen yon albòm k ap sòti le 7 novanm, e k ap sòti sou tout platfòm yo. Alò, piblik lan kapab ale sou platfòm yo, pou yo tande nouvo albòm sa. Men sa vle di, èske p ap gen kèk atis ki nan nouvo jenerasyon sa k ap evolye a, k ap sou albòm nan? Wi, nou gen 2, mwen gen 2 envite, Tafa e Fatima, ki envite sou pwojè sa ki pral sòti le 7 novanm nan. Men, lè w te fin jwenn Tafa, men sa vle di, kòman pakou a te ye? Èske ou te difisil pou te ka jwenn Tafa oswa se yon bagay ki te. Non, difisil kòman? Li pa ka difisil paske tout moun, mwen kwè ke jèn sa yo, yo respekte m anpil. Mwen kwè ke se te yon onè pou yo ke patisipe nan albòm mwen, lè m mande yo sa. E m kwè ke, anfèt, mwen m te chwazi yo paske se yo m te vle, jisteman, ki pou pataje moman sa avèk mwen. Pa t gen difikilte, ofèt, lè w vle yon bagay, depi w vle l, w ap jwenn li. Eben, mèsi, se tout sa m te gen pou m te di nou, pou nou te konnen tout bagay de James. E pou mwen, se yon reyèl plezi pou m te fè ti pale ansanm avè l. Eben, n ap tounen pou yon lòt epizòd. Mèsi anpil, mèsi anpil.